louvri zòrèy nou nan moman sa a pou nou tande vwa m. Vwa nèg sa a n ap tande la a, se papa Obed Joseph. Obed Joseph, nou tande non ni ap sikile sou tout rezo sosyo ann Ayiti kòm aletranje. Swadizan di, se Obed Joseph, pitit pa m nan, ki kidnape yon ti dam ki rele swa Eveline, konsa m tande yo ap pale de non li, ki yo kidnape, yo tiye, enben, yo di yo pran foto Obed Joseph, yo mete bò kote ti dam nan, fè konnen ke se Obed Joseph ki otè e aksyon sa ki pase a. Yo fè konnen se li menm ki kidnape tifi a, se li ki vyole l, se li ki tiye l. Ebyen, m ta renmen pou tout moun k ap koute, menm jan n ap gade tout sa k ap pase sou Facebook yo, tout sa n ap wè yo, menm jan nou pran tan pou nou gade l la, m ta renmen, menm jan nou pran tan pou nou li mesaj yo, nou wè yo, m ta renmen pou nou pran san nou tou pou nou tande m. Tanpri, ke nou se manman pitit, ke nou se papa pitit, ke nou te jèn gason, ke nou se jèn fi, nou fè yon ti tande m tou. Mwen menm, etanke papa Obed, m pa yon vakabon dekwa. M pa leve pitit mwen nan libète dekwa, jis pou yon bagay konsa ta va pase, se pitit mwen ki ta pou fè l. M ap di nou franchman, mwen menm, m pa mache avèk timoun lajounen, paske lè yo al nan aktivite travay yo, m pa konn ansanm avè yo. La, m pa ka plede a 100 pou 100 pou Obed Joseph. Men etanke papa Obed Joseph, m ka defann li enpe, paske m konnen lè li soti, m konnen lè l antre. Manman n konnen lè l soti, manman ni konnen lè li antre. Obed Joseph se pa moun ki konn ap dòmi deyò, se pa moun ki konn al nan ti sourit nan nwit. Obed Joseph se yon moun ki toujou mache legliz kote levanjil ap preche. Mwen menm etanke papa Obed Joseph, papa pa m se te yon abitan ke l te ye ki leve andeyò pwovens, k ap kiltive latè. Mwen menm se ladan l tou m te ye tou, ansanm avèk papa m. Se lè m fin fè lekòl mwen, nan m fè sètifika mwen, yo voye m lekòl nan Pòtoprens, Centre d'accueil Duvalier, ki fè mwen menm, m pa ta ka gen pitit mwen pou m ap leve l nan yon sòs maleng santi konsa. Ala mwen m tande yo di se Obed Joseph ki te mennaj avèk ti dam nan. E mwen menm, m met pitit mwen alèz pou l pale avè m, pou l di m sa k ap pase atravè yo, atravè yo menm, ke li te pitit gason, ke li te pitit fi. Yo fè mennaj yo, yo gen ti mennaj yo konn ansent pou yo, yo mete m chita, yo rakonte m, m ba yo wout, m ba yo chemen, jiskaske pitit vin fèt, akouchman fèt, yo asime responsablite yo. Ebyen, se pa mwen menm ki ta pou lage pitit mwen nan sanzave, jiskaske pou l ta rive nan yon tèl sitiyasyon konsa. Alò, m konnen gen anpil moun k ap tande m, malfra yo, malpalan yo, malpansan yo. M konnen gen anpil ladan yo k ap trete m mal paske yo tande jan de pawòl m ap di a. M konnen gen anpil ladan yo k ap di se sitirè m ye, se pa pa sitirè m ye ki fè m ap pale konsa. Men franchman, m ap di nou, sa ki vle di sa konsa yo mèt di. Men m konnen gen anpil tou k ap konsidere sa m ap di a, k ap pral panse avèk sa m ap di a, e k ap analize sa m ap di a, e k ap pran sa an grann konsiderasyon. Moun sa a ki fè travay sa a, ki tiye pitit moun yo, kay lage sou pil. pil fatra. Ebyen wi frè mwen, m pa konn si se te gason k fè l, m pa konn si te fanm ki fè l. Men moun ki fè l la, Bondye wè nou tande. Moun ki fè l la, lèfini nou pa wè lòt moun pou nou lage dosye a sou do l. Se sou do Obed Joseph, se sou do l nou chwazi lage l. Bondye wè tande. Pa gen anyen k ap fèt nan lavi, menm lè nou te al fè anba lanmè. Pa gen anyen n ap fè ki n ap fè sou latè ki fèt dèyè do Bondye. Bondye wè nou tande gason m. Moun ki fè l la Bondye wè l. Moun ki lage l sou do Obed la, kòmsi Obed genlè te fè yon bagay menm jan avèk ti dam nan. Menm jan yo tiye ti dam nan, yo vini yo tiye Obed tou. Yo tiye papa Obed tou. Yo tiye manman Obed tou. Yo lage nou nan kriye, nan tranchman vant san rete. Yo lage nou nan tribilasyon san fen. Yo lage nou nan dominasyon ki san limit, ki san bòn. Pa gen pwoblèm. Depi yon nèg se sou latè ou ye, sitou nan peyi Dayiti, depi se la w ap viv, ou ekspoze a tout jan de bagay sa yo. E alò, nou mèt kontinye fè sa n ap fè a. Mwen, m pa konn moun nan, men Bondye konnen l. M pa wè moun nan, men Bondye wè l. Kote moun nan chita, yo fè antann yo, yo fè antant yo, yo fè pil yo, pou yo fè konsèy, konferans yo, pou yo fè jan de bagay sa, lèfini pou lage sou tout pitit, sou kont, sou do pitit mwen, Obed Joseph, yo lage m nan traka, yo lage m nan kouri moute, kouri desann. E m se yon nèg afè pa bon m ye mwen menm. Si m ap viv, se pa lafwa m viv. M pa nèg ki konn gen kòb nan pòch mwen. E kounye a yo lage m nan yon sitiyasyon pou m nan kouri moute, kouri desann, nan peye machin. Kounye a yo lage m nan yon sitiyasyon pou m pran Obed pitit mwen pou m al rann tèt mwen nan DCPJ. M oblije fòk se la pou m ale. Fò m al rann tèt mwen, paske si m ka gen pitit mwen yon nèg tankou m, mizè m ap pase sou bra volan kamyonèt pou m okipe pitit mwen depi nan vant jiskaske yo vin gran, m goumen a Obed Joseph pou l fè filozofi li. Kounye la, li nan 3 zan la depi li fè filozofi l, m pa ka fè anyen ki pi bon pou li. E m konn li gout di bon. Lè yon timoun fin fè sètifi, li fin fè filozofi l, se nòmal pou w ta voye l nan inivèsite. Mwen, m pa kapab. Oblijeman, se goumen m ap goumen, m ap peye ti kou bako lodè pou li pa konn gout a plizyè repriz, pou li wè si a gen yon pwofesyon nan men l, pou li kapab viv, pou li, lè m mouri, pou li bay tèt li lavi, pou m pa lage l nan jan de bagay sa yo m tande k ap repete a. Ebyen, malgre tout efò sa yo m fè a, ebyen, se jan de bagay sa yo m tande k ap repete. Se tranchman vant sa yo voye nan vant mwen. Ebyen, m pa ka di plis non, mezanmi. Moun ki ka tande, tande m. Sa k ka konprann mwen, konprann mwen. Sa k konn priye, ede m priye, paske fòk m pa gen kote pou mwen m sere tèt mwen. Fò m pran lari, se malere m ye, se pòv m ye. Fò m pran lari pou m al chache yon ravèt pou m manje. Èske m ka pran Obed Joseph pou m sere l andedan kay? Ki kote m pral sere l la? En? Dayè mwen, m pa genyen pou m manje. Li menm, se sa k fè m te voye l al lekòl, se sa k fè m chache pwofesyon ba li, jis pou li ka fè lavi l, ebyen pou l kapab manje tou li menm. Paske mwen di sa m gen nan li pa menm sifi pou m manje, m pa bezwen diw pou m ta ba li. M oblije moutre l peche. Enben kounye la, yo twouve rayi l pou yo mete on dosye konsa, on dosye wouj konsa, on dosye tèt fè mal konsa, on dosye vant fè mal konsa, on dosye tribilasyon tèt chaje konsa, pou yo chwazi mete yon bagay konsa sou do Obed Joseph. Yo menm di manman Obed Joseph se Site Solèy li rete, yo di y ap negosye avèk gang Site Solèy ki rele Gabriel, se sa yo di nan bagay yo poste sou Facebook. Enben yo di sa yo vle, yo di Obed gentan ay sere al kache li sou yon zòn yo rele Laskawobas, yo di yon pil a yon bann bagay. E tout sa yo di a se mansonj yo ye, se manti yo ye. Obed Joseph se pitit mwen li ye, m pa ka sere pou li. Obed Joseph nan men m. M konn dòmi Obed Joseph, m konn leve l. Lè Obed Joseph pa t ko aprann bako lodè, oke, se Se ti pwodui li al aprann fè pou l vann, pou l ka gon 50 goud nan pòch li, pou l achte yon pate pou l manje, pou grangou pa touye l. Ebyen, malgre tout sa yo, men yo jije kounye a, yo wè Obed Joseph, se li menm ki ka nan kidnapin, se li menm ki ka nan touye moun, se li menm ki ka nan fè tout kalite bagay sal. Ebyen, mwen, m pa di se manti. Chèf polis la m t ap tande maten an nan Radyo Karayib, li di ke yo lage avi de rechèch dèyè Obed Joseph, kote l jwenn li, yo ap arete l kòm otè krim nan. Kòmandan polis la, kòmandan DCPJ, m pa ka di nou pa fè travay nou. Fòk nou fè travay nou, paske si nou pa fè travay nou, moun k ap fè jan de bagay sa yo, kòman nou ap ka fè desitiyè yo? Men se yon sèl bagay nou pran two ta, paske mwen menm se lè bagay la fin rive sou mwen kounya, enben m vin tounen yon rat sal, menm nan lafanmi vin pa ka lave ankò, paske tout sosyete gentan konnen kisa pitit mwen ye, kisa m ye tou, si yo di pitit mwen nan jan de bagay sa, ebyen mwen m ladann tou, paske se mwen ki mal fòme pitit mwen, ki fè l ka rive nan yon sitiyasyon konsa. Ebyen mwen menm, mwen m benyen nan dlo sal la tou. Alò men mwen kòm mwen m konn o non de Jezi, kòm mwen konnen ke mwen menm m konnen men m pwòp, kòm mwen konnen men m pwòp, m pa pè pran lapawòl devan pèp ayisyen. M pa pè pran lapawòl devan òganizasyon entènasyonal. M pale pou tout moun tande m. Tout manman ki gen pitit, tout papa ki gen pitit, m pale pou nou tande, pou nou konprann mwen. Yo pran Obed kòm yon vakabon, men Obed pa vakabon vre. M pa plede a 100 pou 100 pou li non, paske lè l soti l al regle ti zafè travay li, m pa konn ki rankont li fè, m pa konn ki zanmi li fè nan sans sa. Men se yon sèl bagay mwen menm, m kondane misye paske misye pa jwenn yon bagay konsa, misye pa ta gen dwa gen telefòn li pou y ap voye foto l sou Facebook jiskaske pou vakabon jwenn li pou y ap fè yon eta de choz malonèt konsa sou non l. Alò mwen sa fè mal. E alò, nou mèt rete, nou mèt rete tann. Kòm DCPJ di yo mete a la rechèch, mwen m pap menm kite se DCPJ pou vin pran lakay mwen, mwen m ap mennen ale. M ap mennen l ale a la bouchri. Paske moun ki fè sa sou li an, se bezwen yo bezwen disparèt. Se bezwen yo bezwen touye l. Se vle yo pa vle wè egzistans li sou tèren an nan peyi Dayiti ankò. Se sa k fè yo fè sa. Enben mwen m ap mennen, kòm yo pa vle wè l, m ap mennen l ale. Epi lè DCPJ rive, kòm DCPJ m konnen se pa de vakabon ki ladan l, se son de gran espè ki ladan l. Lè yo retrase tras yo, selon fòmil yo, selon jan yo esperimante, si Obed Joseph nan sa li yo di li ye a vre, si l fè l vre, yo a mèt touye l devan m, m ap asiste pou yo touye l devan m. M ap asepte pou yo sakrifye l devan m. E m ap bat bravo lè yo fin fè sa, paske se yon move grenn yo retire pami moun k ap fè zak malonèt sa yo. E m rete kwè tou, lè yo fin trase tras yo, si yo jwenn li inosan, yo a lonje pitit mwen bon mwen, pou m al kontinye viv avè l. Alò, kòm se pa mwen menm sèlman ki te fè l, m konn manman an te la tou, mwen e pa manman an ki te fè edikasyon l, se mwen e manman an ki te fè vye djòb pou nou ede l fè filozofi li, se pa li menm sèlman non, nou, m gen sis pitit a manman. Enben, toule sis, prèske fin, se de sèl ti pitit m genyen ki yon pòte jimèl ki poko fin fè filozofi yo, men yo prèske. Malgre se charite m ap mande, men yo prèske. Men sepandan, m ap bay, m ap pase nou manman an, epi men y a pale tou pou li degaje konsyans li, pou li ka fè nou konnen ki moun li ye e ki moun Obed Joseph ye. Nou rete alekout. Souple, pou nou ouvri zòrèy nou nan moman sa a, pou nou tande vwa m. Vwa nèg sa a n ap tande la a, se papa Obed Joseph. Obed Joseph, nou tande non ni ap sikile sou tout rezo sosyo ann Ayiti kòm aletranje. Swadizan di, se Obed Joseph, pitit pa m nan, ki kidnape yon ti dam ki rele swa Eveline, konsa m tande yo ap pale de non li. yo kidnape, yo tiye, enben, yo di yo pran foto Obed Joseph, yo mete bò kote ti dam nan, fè konnen ke se li, Obed Joseph, ki otè e aksyon sa ki pase a. Yo fè konnen se li menm ki kidnape tifi a, se li ki vyole l, se li ki tiye l. Ebyen, m ta renmen pou tout moun k ap koute, menm jan n ap gade tout sa k ap pase sou Facebook yo, tout sa n ap wè yo.